Se pa vre, patwon ban m yon ti kòb la, m sot vann nan vann nan gade, m achte yon ti kèk ti frechè, kounye a m pral blofe fanm yo deyò a wi. M fè pòz mwen dyaspora, m sot Etazini bagay sa yo, ou konprann. Kèt, nenpòt ti fanm k ap pase la fò m rele. Shit! Kèt, gade yon bèl ti fanm k ap pase lòt bò a, oh m pa wè pa rele. Bon m mete m an blòdè m ka rele manzè bagay. Cheri m ba l oh, oh, bèl timoun. Mwen rele a? Ou menm cheri, vin non. Oh. Bon, sèl ou menm ki nan wout la cheri, wen. W ap pase yon sèl ou menm ki nan wout la. E pa lòt moun ankò? Pa gen de moun k ap pase nan wout la. Kote w? Bonswa. Bonswa. E ki jan w rele silvouplè? Darline. Ah, ok, ok, mwen se Depson. E so mwen m pa t ap viv isit cheri, wen. E avan e bagay, ou konnen, m vin pase kèk ti vakans isit la, m tande bagay kowona li cho bò, kounye a m tou rantre. Etazini m soti cheri wè. Ti tan m ap fè a, m ta renmen yon bèl moun ki pase moman avè m bagay sa yo. M pa konn si w ka cheri. E vre? Nan zòn nan w rete? Oh, e tou la m abite. M pa abite lwen. Yon ti van m vin pran la, m ti kanpe la, m di, kèt! M pa ka rantre ann Ayiti pou m pa jwenn yon ti fanm pou m ap byen pase. Konn cheri m pa konn si w ap vle renmen avè m bagay sa yo. Cheri, mwen jèn gason kounye a se blofè yo ye. Non cheri m pa, oh, mwen m pa blofè mwen cheri, oh, mwen non cheri. Oh! Dat patwon an voye m chache misye. E nan bouda fanm misye ret la. Mwen kot misye. Ki lafè? Koze, yo, ou konnen dyaspora m ye men, ou konn? M ap prezante ti fanm sa yi. Oh! Ah, ah. Dat patwon ap tann ou la pou n al vann dlo a menm? Hein? Oh! Ou pral vann dlo a? Ah, m ale papa. Pito ou Se dlo w t ap vann? Epi w di m se dyaspora w ye? Ou sot Etazini?